Mwen salye nou fanmi mwen yo. Ou kwè nan Bib lan? Ou ap chache laverite? Men gen kesyon ki toujou fè tèt fè mal. Èske yon moun ka divòse? Èske li ka remarye? Sa Bib di nan koze sa? Ou sou chanèl Oser tout dire, kote verite pale pou limine chemen pou lòt yo. Jodi a n ap fouye nan Bib lan pou n chache repons kesyon sa ki baze sou verite, pa sou opinyon pèsonèl. Pou nou ka byen konprann sijè sa, pou n ka jwenn repons kesyon sa yo, ann tounen kote bagay la te kòmanse a. Lè Kreyatè a te rele pèp li, Izrayèl, li pral ba yo de lwa, e youn nan lwa ke li te bay ki te konsène de moun ki ini ansanm, te di konsa, selon Women 7 vèsè 2, li te di fanm lan gen angajman, li lye ak mari li toutotan mari a vivan devan lalwa. Men si mari a mouri, li lib devan lalwa, li pa gen angajman ankò, li pa lye ankò. Sa vle di kisa? Lè yon gason pran yon fanm pou madanm li, fanm sa a pa t ka pran yon lòt nèg, ni kouche ak yon lòt nèg, menm si mari li ta kite l. Si li ta arive pran yon lòt nèg pandan mari li vivan toujou, enpi yo kenbe l l ap kouche ak yon nèg, yo ta dwe touye yo tou de, ni madanm marye a, ni nèg k ap kouche li a tou. Daprè Detewonòm 22, vèsè 22 a, ki di si yo bare yon nonm k ap kouche ak yon madan marye, yo dwe touye tou de. Donk, nou ka imajine sa, si yon nèg ta kite yon fi, fi sa te kondane pou li te rete poukont li, menm si li te jèn, jiskaske li mouri, oubyen mari a mouri, pou li te ka lib pou l pran yon lòt nèg. Donk, se la ke Dye pral vin a lwa sou divòs la, ki te yon avantaj pou fi an nan tout sans. Poukisa? Paske gason an te lib li menm pou li pran kantite fi ke li vle san li pa peche, pou depi se pa t yon madan marye. Men fanm pa t gen dwa gen de nèg, e si nèg li te genyen an ta kite li, fòk li ta rete konsa. Men, lè nan Detewonòm 24, vèsè 1 a 4, Kreyatè a pral bay lwa sou divòs, divòs la, nan vèsè premye a, li pral pèmèt yon gason divòse, repidye, voye yon madanm li te genyen lakay li al jwenn paran l. Donk, akondisyon li dwe ekri yon lèt bay fi sa, e se lèt sa ki pral legalize separasyon de moun sa yo, ki pral di devan Leta ak devan Bondye ke de moun sa yo pa ansanm ankò. Donk, e dezyèmman, nan vèsè 2 a, lèt divòs ki nan men fi an, fi sa li legalize li pou li pran oubyen pou nenpòt lòt nèg pran li kòm madanm. Kit nèg la te marye, kit li pa t marye. Li te ka pran fi sa ke mari l kite a san fi sa pa komèt peche yo rele adiltè a, san li pa riske pou yo te lapide li pou sa. Li vin legal pou l fonksyone ak moun li pran an oubyen nèg ki pran l lan. Akoz de lèt divòs sa ki te nan men l lan. Lèt divòs lan te bay fi a dwa remarye, pandan gason an li menm, li te gen dwa pou l pran kantite fi ke l te vle. Donk kounye a, lè nou rive nan Nouvo Testaman an, nou pral wè èske Jezi te pèmèt yon gason divòse ak madanm li tou. Donk, lwa Kreyatè a te bay nan Ansyen Testaman an pral amande. Sa vle di, yo pral fè yon chanjman ladan li. Premyèman, nan tèks nou pral li la, Kris pa ankouraje sa ki rele divòs la. ditou. Menm jan Kreyatè a te gentan di li rayi divòs nan Malachi 2, vèsè 16 la. Sepandan, Kris bay posiblite pou mari a kite, divòse, repidye, madanm li, men se pa pou nenpòt ti bagay tou. Dakò? Donk, lè n ap li nan Matye 5, vèsè 31 a 32 a, pawòl la di nan vèsè 31 an, Kris ap pale, li di, yo te konn di nou tou, si yon nonm vle kite ak madanm li, fòk li ekri l yon papye divòs. Donk, ki kote yo te konn di yo sa? Ki kote sa te ekri nan lalwa a? Ki kote Jezi Kris di sa l di an la? Donk, sa l pran lè l di yo te konn di nou an, li pran l nan lwa Detewonòm 24 lan, vèsè 1 a 4 lan. Men, lè nou rive nan vèsè 32 a, nan Matye 5 lan, e nan liv Matye 5 lan, Jezi di, Men mwen menm, men sa m ap di nou. Donk, depi la a, Jezi pral kòmanse amande Detewonòm 24, vèsè premye a 4 lan, ki te bay fi an dwa pou li, pou bay gason dwa pou l divòse avèk fi an, e pou fi sa ke yo te kite a pou l te ka remarye. Premyèman, li di, yon nonm ki kite ak madanm li, si se pa pou enfidelite, li ekspoze madanm sa a devenir adiltè. Sa vle di kisa menm? Sa vle di ke mari ki kite madanm li an, mete madanm nan nan pozisyon pou li vin adiltè. Li rann li vin vilnerab pou li ta fè adiltè. Men an reyalite, lefèt ke mari a kite madanm lan, sa pa fè li vin adiltè non pou sa. Toutotan li poukont li, fanm sa pa fè adiltè. Men mari a sèlman mete fi sa nan pozisyon pou li fè adiltè. Poukisa? Dezyèm pati nan vèsè 32 a, nan chapit 5 lan, nan liv Matye a pral eksplike nou rezon an klè. Li pral fè nou konprann rezon an klè. Li di, dezyèm pati a di, e nenpòt nèg ki marye ak yon fanm mari li kite l, nèg sa komèt peche yo rele adiltè a. Donk, madanm ke mari li kite l la vin yon danje, yon viris k ap kontamine nenpòt nèg ki pran chans kouche avè l, renmen avè l, oubyen remarye avè l nan sosyete a. Y ap kontamine ak viris adiltè a. Poukisa? Paske lwa ki te legalize fi an pou li te ka remarye a modifye, chanje, an dotre tèm, li amande pa Jezikri. Donk, menm si yon nèg ta bay yon fi yon lèt divòs, Dye pa rekonèt fi, fi a ap toujou lye ansanm avè w nan mond espirityèl la devan Bondye, nou pa separe. Menm si lasosyete, leta ta wè nou separe, bay, e leta ta ba n yon papye divòs, men pou Bondye, nou toujou ansanm. Fi a toujou lye avè w. Li toujou gen angajman avèk gason an. Se sa k fè Jezi di, depi yon lòt nèg pran l, malgre ou kite li a, mari a kite li an, madanm lan ak nèg sa ap fè adiltè. Poukisa? Paske fi sa a toujou pou premye mari a. Toutotan misye vivan toujou, daprè 1 Korentyen 7, vèsè 39 la, ki di, yon fanm, yon fanm, yo pa di gason an. Yo di yon fanm marye gen angajman ak mari li, li lye ak mari li toutotan mari a vivan. Donk, se fi a ki lye ak mari li toutotan mari a vivan. Men si se pa mari a, men se pa mari a, se pa nèg la ki lye avèk fi an. Dakò? Konprann byen. E rès vèsè a di, si nèg la mouri, fi a lib pou li remarye ak nenpòt nèg li vle. depi se nan Senyè a. An dotre tèm, fòk nèg la s on kretyen, fòk s on moun ki pataje menm fwa ak li. Donk, n ap kanpe la pou jodi a e n ap fè kontinite a yon lòt fwa. Si videyo sa te ede w, tanpri kite yon like, pataje li epi abòne ak chanèl Oser Tout Dire lan pou plis videyo toujou. Kreyatè a beni w.